Kite peyi w pou w al evolye aletranje, al chèche lavi, se yonn. Men kite peyi w avèk fanmi w, madanm, pitit, pou w al evolye nan yon lòt peyi, sa se yon lòt reyalite. Paske nou tout konnen, rive chape timoun aletranje, nan yon nouvèl anviwònman, se pa yon bagay ki fasil. E se sa ki fè, nan videyo sa a, nou pral pataje avèk ou kèlke konsèy ki kapab ede w a pwoteje timoun nou yo kont tout rezo denfliyans ke y ap fè fas ansanm avèk. Byenvini a Randevou avèk Patrick, yon espas kote n pale de devlopman pèsonèl, sante mantal e sitou de la dyaspora. M ap envite w pou w kapab abòne avèk chanèl la, paske jan m toujou renmen di l, se ansanm pou n grandi. Like, pataje l avèk yon zanmi si w estime sa nesesè. Jodi a nan videyo sa, nou pral pale de kòman nou kapab pwoteje timoun nou yo kont rezo denfliyans ke y ap fè fas avèk li lè y ap evolye aletranje. Paske ou konnen, yon bon timoun nan kay kapab yon move timoun lè l aleksteryè. Se pa paske li se yon move timoun non anfèt, men se paske tou senpleman diferans lan li pral rezide nan ki tip edikasyon ke l resevwa. Ou menm ki se dyaspora k ap travay di pou kapab bay yon bon edikasyon avèk pitit, dèfwa ou al pèdi nwit, ou fè plizyè djòb, men gon kesyon m ap poze w nan moman sa. Kiyès k ap fè edikasyon pitit ou? Èske se rezo sosyo yo? Èske se lari? Èske se yon gwoup zanmi ke ou pa menm konnen? Donk, fas a tout reyalite sa yo, mwen vin di w ke gen de desizyon ke w bezwen pran. Se pa paske timoun yo, yo pa bon, men se paske tou senpleman gen yon lòt fason de panse, yon lòt metòd ke w dwe anplwaye pou w kapab envesti nan edikasyon pitit ou. Piske n ap pale san jijman, men avèk amou e responsabilite, premye sa n dwe konnen, se ke nou dwe aprann konprann reyalite timoun nou yo antanke imigran. Konprann yo vle di kisa? Se ke timoun yo, y ap evolye antre de mond. Mond lakay la avèk mond eksteryè la. E mond eksteryè la, se li ki lekòl la, se li ki lari a, se li ki rezo denfliyans yo, se li ki zanmi y ap frekante yo. Paske nòmalman, lè yo nan mond eksteryè la, yo pale san filtè, yo pale de alkòl, de dwòg, de sèks, de tout bagay. Donk, la yo, libète lapawòl sa pèmèt ke sètèn fwa, si ou menm ki paran, ou gade silans a la mezon, lè pafwa y ap evolye, ebyen sa se li ki pral andikape timoun nan. Men lè ou pran plezi w pou w pale ansanm avèk timoun nan de tout sijè tabou sa yo, ki se sèks, ki se dwòg, ki se alkòl, ebyen sa ap pèmèt ke lè y al fè fas avèk mond eksteryè la, pa gen anyen k ap enpresyone yo. Paske nòmalman, yo toujou di, dlo pa janm bliye chemen l. Sa vle di, lefèt ke w te gentan fè travay dedikasyon sa lakay, donk reyalite sa, li pral pèmèt ke yo mye adapte yo fas a li lè yo aleksteryè. Mwen, m gon bagay m toujou renmen di. Ou wè si ou pa pale avèk pitit ou, gon lòt moun ki pral pale avè l pou ou. Donk se sa k fè fòk ou alèz ansanm avèk li nan yon seri de sikonstans pou ke nou abòde de sijè ke petèt yo te ka konsidere kòm tabou. Men dezyèm aspè a, se dwòg avèk alkòl. Mezanmi, gon bagay ke mwen vle di nou. Jounen jodi a nan sosyete ke n ap evolye a, kesyon dwòg, n ap wè se yon bagay moun yo banalize. Jodi a, n ap wè yo pale de kanabis kòm yon bagay ki san danje. N ap wè yo pale de alkòl kòm yon mwayen ki pou fè timoun nan yo aksepte l nan sosyete a. Donk, ou menm antanke paran, fas a reyalite sa, kisa w dwe fè? Ou dwe konnen ke se pa entèdi timoun nan pou di pitit ou pa fè si, pa fè sa ki enpòtan. Men metòd dapwòch la, se ede l a konprann ki efè negatif sa lè l pran ni, li kapab genyen premyèman sou sante l, dezyèmman sou lekòl li, e twazyèmman de antrav ke l kapab genyen avèk lapolis. Paske nou remake ke lè ou sou efè, w ap kondwi sou efè alkòl, lè lapolis kwaze avè w, sa k pase? Ou pral nan prizon, ou kapab peye amann. Lè w sou efè dwòg, ebyen, tout malè kapab rive w, e sètèn fwa, yo konn pyeje w osi. E lè pyèj sa yo rive, e sa k fè w wè gen anpil timoun, sitou nan kominote imigran nou an, ki retwouve yo nan prizon. Paske tou senpleman, nou menm nou chita n ap di, pa al bwè alkòl non, pa al fè sesi non, men nou pa pran tan pou nou di yo, men ki konsekans sa kapab genyen lè ke yo menm yo pran vwa sa, ki se vwa bwè kleren, fimen bòz, fimen kanabis, donk bagay sa yo, lè yo pran yo, men ki sa l pral genyen sou sante yo, men ki efè l pral genyen sou sante yo, men ki enpak l ap genyen sou etid yo, sa ki pral ipoteke avni yo, men ki antrav li pral ba yo tou. Paske lè ke ou viktim de sitiyasyon sa yo, ebyen se nan men lapolis ou pral fini, se nan prizon ou pral fini. Ò nou konnen ke avni yo se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou yo, donk ou dwe ede yo pou yo kapab konprann sa. Travay sa l ekstrèmman enpòtan. Twazyèm aspè a se le sèks. Jounen jodi a, gen anpil paran ki pè pale de kesyon sèks avèk pitit yo. Ou konn pou ki rezon? Se paske tou senpleman yo menm edikasyon seksyèl yo alabaz li pa t fèt. Mwen konprann sa. Men jounen jodi a, yonn nan bagay ke ou dwe konnen, se ke n ap viv nan yon lòt mond. Lè ou pè pale de sèks avèk pitit ou, lari a pral fè l pou ou. Paske yo ekspoze avèk TikTok, avèk Snapchat, avèk Instagram, avèk Facebook, YouTube, etsetera. Donk, lè yo sou rezo sosyo sa yo, ebyen, sa k pase? Y ap resevwa dè enfòmasyon. Donk, yo ekspoze. Donk, se sa k fè li enpòtan pou ou menm an tèm de prevansyon, ou pale de sa avèk timoun yo. Langaj ke w pral itilize a, se yon langaj ki adapte avèk laj yo. Fòk ou aprann pale yo de respè kò yo, de konsantman, de yon ansanm de bagay ki pou ede a konprann ke kò yo se bagay yo dwe pwoteje sèt, men osi pa gen moun ki gen pouvwa sou kò yo si yo menm yo pa bay aksè a. Donk li ekstrèmeman enpòtan pou n gen diskou sa, pou n gen dyalòg sa, yon dyalòg fran, yon dyalòg kote ke timoun, se pa ou k ap di sèlman non, men ba l espas pou l eksprime li, eksprime preyokipasyon l, e pèmèt osi gon yon koulwa de kominikasyon ki egziste pou ke lè l fè fas a de preyokipasyon, a de enkyetid, oubyen gon bagay ke l wè li kirye pa rapò avèk li, ebyen li an kapasite pou vin eksprime l, pou vin pale ansanm avèk ou osijè de sa. Jodi a, zanmi m, reyalite a l chanje. Ou dwe konnen ke jan li di nan Psaume 23, pa egzanp, nous vivons dans la vallée de l'ombre de la mort. Donk, se nou ki pou konnen ki prekosyon nou dwe pran pou pwoteje timoun yo kont yon ansanm de fleyo. Paske gen anpil timoun ki viktim de sida, de yon ansanm de enfeksyon seksyèlman transmisib, se paske tou senpleman yo t ap viv dan linyorans. E se inyorans sa ki koz avni yo ipoteke, ki koz yo antre nan gwosès non dezire. Men si w pran di tan, ou pale ansanm avèk yo, ede a konprann reyalite sa, sa kapab fè tout ladiferans e l kapab pwoteje pitit ou a. Mwen pa ta ka fini videyo sa san ke m pa adrese m a jèn yo. Ou menm ki pral nan kolèj, ki pral nan high school, oubyen ki deja nan kolèj oubyen nan high school. Mwen vle di w, ou jèn, ou entèlijan, ou gen valè. Ou pa bezwen de dwòg pou yo aksepte w nan sosyete a. Ou pa bezwen de alkòl pou yo aprann aksepte w. Ou pa bezwen de sèks pou aprann pwouve matirite w. Se vre gen de moun ki pral di w, a, monchè, si w pa fè sèks, ou pa santi w, ou pa santi w, ou p ap nòmal. Y ap prezante tout kalite diskou pou montre ke w pa alamòd, etsetera. Men gen yon grenn bagay ou dwe konnen. Avni w, se ou k dwe kontwole l. Jodi a, si w pran prekosyon, demen ou va souri. Men jodi a, si w pa aprann pwoteje tèt ou, pa gen moun k ap fè l pou ou. Pa gen moun ki kapab renmen tèt ou mye ke ou menm. Pa gen moun ki kapab swete yon meyè avni pou tèt ou, sinon ou menm dabò. Paske ou gon sèl vi a viv, e piske ou gon sèl vi a viv, fòk ou viv li byen, fòk ou viv li nan dinyite, nan respè. E a tout paran yo osi, mwen vle di w, li enpòtan pou ke w pran di tan pou w pale avèk pitit ou. Paske tan se li k kapab fè tout la diferans. Lè w pran tan pou w eksprime w, tan pou n epanwi n ansanm, m panse ke relasyon, amonizasyon an l ap rive egziste. Paske timoun nan, li pa bezwen lajan sèlman, men li bezwen tan, li bezwen atansyon. Sa a kapab fè tout ladiferans. Ou kapab pran anpil tan pou al travay, ou kapab petèt di ou pral mete l nan mansion, men ou ka sezi wè l ap detwi a peti fe anba zye w la, oubyen pandan l al nan kolèj ou fristre paske tou senpleman sa ke ou te swete a se pa li k rive, men ou bliye gon eleman de baz ke w pa fè, ki se envesti nan edikasyon l, edikasyon seksyèl li, envesti nan ba li tan pou ke li menm li kapab devlope relasyon entim ansanm avèk ou, ki pou pèmèt ke lè ke li gen de difikilte ke l ap andire, de pwoblèm ke l ap konfwonte, li kapab an kapasite, an tout kyetid despri, pou l vin adrese w pawòl. Paske nòmalman, meyè zanmi timoun nan, se pa deyò a, se ou menm li ta dwe ye. Donk, fè w zanmi w pitit ou. Paske m si e sèten, si pitit ou a, ou se zanmi l, l ap fasil pou prezève l kont yon seri de danje. Jan m toujou renmen di a, videyo sa yo, m panse ke y ap fè w plezi. Men meyè bagay ou kapab fè pou mwen, se abòne avèk chanèl la. Paske sa l ap pèmèt ke plis moun benefisye de konsèy yo. E si w estime sa enpòtan, pataje l avèk yon zanmi. Paske m si e sèten, gen anpil paran imigran k ap soufri e ki bezwen tip de konsèy sa yo pou kapab pèmèt ke yo refè yon meyè sante mantal e restriktire fanmi an, sove timoun sa ki petèt avni l te kapab ipoteke. E m ap fini pou m di w bonè, li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. Se te Patrick Cadestin. A la pwochèn.